Oditè Radyo Tele Se Plis ki gen chans konekte nan kat kwen mond lan, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Byenvini nan Info Plus, non pa m se Dalès Seneksan. Bonswa tout moun. E rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a. Samdi 9 fevriye 2026 la te make fen manda 9 manm Konsèy prezidansyèl tranzisyon yo. Nan sans sa, yon seremoni ofisyèl te dewoule nan Vilaj Dakèy, an prezans divès manm nan gouvènman an, Premye minis Alix Didier Fils-Aimé, otorite nan lapolis la, lame ak manm kò diplomatik la. Avèk seremoni sa, KPT a ofisyèlman pa egziste ankò e se sèl Fils-Aimé ki rete kòm reprezantan nan tèt Leta a. Manm KPT yo ale, aprè 22 mwa yo pase kòm manm pouvwa egzekitif la. Pou anpil obsèvatè, manm KPT yo kite dèyè yon bilan jesyon katastwofik, yon bilan zewo bare. Epi imedyatman aprè seremoni an, premye minis la te gen pou l prezide yon seremoni konsèy minis ekstraòdinè nan aprèmidi. Daprè divès sous pwòch primati premye minis lan, li te prevwa pale ak nasyon an. Nan aswè, n ap raple premye minis lan deja revoke minis finans lan e se li menm k ap jere lajan leta pou kounya annatandan yo mete yon lòt moun nan pòs la. Youri Chevry, majistra Pòtoprens la, deja jwenn revokasyon l depi menm jou a. Lòt nouvèl, pou premyè fwa depi 1990, Etazini deside bay Fòs Ame Dayiti, FADH, asistans finansyè dirèk nan domèn militè. Daprè lwa finans konsolide Etazini pou egzèsis 2026, HR 7148, ki te pwomilge 3 fevriye 2026 la pa Prezidan Donald Trump, Ayiti kapab resevwa jiska 5 milyon dola ameriken pou asistans ak sipò operasyonèl pou FADH nan kad kèk pwogram. Anplis sa, lwa a otorize gouvènman ayisyen an pou l achte ekipman ak sèvis defans pou gadkò ayisyen an, an akò ak Arms Export Control. Se yon desizyon istorik ki make yon nouvo etap nan relasyon sekirite ant Washington ak Pòtoprens. Minis Defans la, Jean Michel Moïse, salye mezi sa a. Li fè konnen FADH la pa t janm resevwa èd militè ameriken avan. Li wè sipò sa a kòm yon etap enpòtan pou ranfòse kapasite FADH yo nan batay y ap mennen kont ensekirite. Desizyon an vini nan yon kontèks kote Etazini ap ranfòse prezans militè li yo nan rejyon an epi mande Ayiti pou amelyore sekirite pò yo nan objektif pou konbat gang yo ak trafik ilegal yo. Nan peyi vwazen Repiblik Dominikèn, Nicolas Núñez se non yon ansyen kolonèl nan polis dominiken an ki komèt yon gwo zak kriminèl kote li vyole yon tifi ayisyèn 8 lane, aprè sa li jete l pou peyi Etazini. Men lajistis te gentan gen kontwòl sitiyasyon an. Otorite nan peyi Etazini arete misye nan ayewopò John Kennedy nan New York epi espedye l tounen nan Repiblik Dominikèn pou vin fè fas ak santans li, daprè Listin Diario. Yon lòt kote, Etazini fè konnen yo pran nòt de jan Laurent Saint-Cyr remèt pouvwa a bay Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé ansanm ak Konsèy Minis yo pou dirije peyi a pandan peryòd pwovizwa epi prepare eleksyon jeneral yo. Yo di yo pare pou kolabore ak nouvo otorite yo pou etabli estabilite, ranfòse sekirite ak sipòte aspirasyon pèp ayisyen an. Daprè yo, avni Ayiti depan de bon jan gouvènans, plis sekirite ak yon patenarya entènasyonal ki respekte souverènte peyi a. Pandan se Ayisyen yo menm ki dwe mennen batay pou rebati nasyon an, daprè anbasad Etazini nan peyi Dayiti. Epi nan espas anivèsè a, m ap swete bòn fèt a pitit fi m k ap fete yon nouvo prentan, Shanika Danaëlis Seneksan. Bòn fèt Shanika! Yon lòt kote, n ap swete bòn fèt a Ben Désir ki kontinye ap fete nan mwa fevriye a epi bòn fèt a tout moun k ap fete pandan mwa fevriye 2026 la. Epi nan espas salitasyon an, n ap kontinye salye tout moun ki yo menm k ap sipòte jounal sa a. Yon moun tankou Carline Ociel, Marie-Lourdes Ociel, Chantal Ociel, Atiel Pierre, Aline Duchesne, Naika Cherelus, Saoul Oxana, Pierre Charles Misler, Junior Pompilus, epi Ben Désir. Epi jounal sa ki te jwenn sipò l gras a Lima Chakabana, C Plus Studio, Global Leaders, Reyadis, Focus, Destiny, Landy Beauty Salon, Fondation Zile, Jeunes Conscients, Maison Créole, Maranatha Guest House, Aoma Kitchen and Bar, epi pwodiksyon Chè pou Legliz yo. Si w ta bezwen fè pati lis moun k ap sipòte jounal sa, pa neglije kontakte n nan 809 218 33 18. Nou se Radio Télé C Plus. E vwala, se pwen sa yo ak divès lòt ki te fè esansyèl yon lòt sòti deja posib avèk mwen menm Dalès Seleksan, si Papa Bondye prete n lavi. Bonswa tout moun.